Guy Philippe te yon figi enpòtan nan politik ak zafè militè Ayiti. Men 10 bagay enpòtan sou misye. 1, Guy Philippe te yon ansyen komisè lapolis ak yon ofisye nan lame Ayiti. Li te jwe yon wòl kle nan fòs militè pandan 20èm syèk la. Li te resevwa atansyon entènasyonal an 2004, lè li te mennen yon revòlt kont prezidan nan epòk la, Jean Bertrand Aristide. Revòlt sa te mennen a depa prezidan nan peyi nou ki fè koudeta an 2004. 3, Philippe te sibi akizasyon kòm yon moun ki te enplike nan trafik dwòg. An 2017, yo te arete li Ayiti epi ekstrade pou Etazini, sou akizasyon enplikasyon nan trafik dwòg. 4, Philippe te etidye Etazini, li te frekante lekòl militè Etazini nan zòn Fort Bénin, la Jòji. 5, malgre li pase anpil kontwovès, Philippe te kandida pou prezidan Ayiti nan ane 2016 la. Sepandan, Konsèy Elektoral Pwovizwa te refize kandidati li a. 6, an 2005, Nasyonzini te met sanksyon sou Guy Philippe, ki te gen ladan rejis vwayaj ak blokay biyè finansye, akoz wòl li nan revòlt 2004 la. 7, Philippe te kenbe yon enfliyans politik nan kèk rejyon Ayiti, espesyalman nan sid la, kote li te jwenn yon gwo baz sipò. 8, apre arestasyon li Ayiti, Philippe te ekstrade pou Etazini, kote li te fè fas ak akizasyon sou trafik dwòg ak lave lajan. 10, Guy Philippe tounen Ayiti an 2023, e li rekòmanse ak aktivite politik li yo. L ap atake, l ap fè bwa pou mesye ki sou pouvwa yo.